Bonjou, bonswa avèk tout fidèl abòne chanèl Jean David Info. Kòm dabitid, se toujou avèk menm plezi a, menm satisfaksyon an, nou rejwenn ou pou nou kapab pataje, ebyen, videyo sa avèk ou. Ebyen, nan videyo sa, ebyen, nou pral fè yon ti kòmante, ebyen, aktyalite politik la, nou konnen ki domine, ebyen, pa, ebyen, asasina prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, ebyen, le 7 jiyè 2021, ebyen, nan lanwit 6 pou rive 7 jiyè, swa nan inè di maten, ebyen, selon les dires de Claude Joseph, ebyen, prezidan repiblik la, ebyen, li te rive asasine pa yon kòmando ki te konpoze an majè pati de mèsenè nan peyi Kolonbi, yo pale de Ayisyen tou ki gen nasyonalite amerikèn, ebyen ki ta patisipe ebyen nan zak asasina sa. Ebyen deja nou wè ebyen la repiblik anonse la koulè kote ke genyen gwo ebyen tansyon antre aktè politik yo pou yo kapab jwenn ebyen yon ranplasan nan tèt peyi a aprè lanmò Jovenel Moïse. Ebyen sa nou pral gade ansanm la ebyen ki konsekans ebyen asasina prezidan Jovenel Moïse kapab genyen ebyen sou peyi Dayiti. Eske konsekans yo ap pozitiv, eske konsekans yo ap negativ? Men kòm se yon pèt an vi imèn, se yon prezidan de la repiblik, se premye sitwayen de la nasyon ebyen an lagan nou kapab di non dan limedya ebyen konsekans yo yo negativ, men nou pral gade plito ebyen sur ebyen avni peyi Dayiti, avni politik peyi Dayiti, eske ebyen sa kapab fasilite ou ankò favorize genyen yon chanjman reyèl nan peyi Dayiti, ou di mwens ebyen eske lanmò oubyen asasina Jovenel Moïse ebyen kapab pèmèt sitiyasyon ekonomik, sitiyasyon sosyal nan peyi Dayiti ebyen anpire. Ebyen se sa nou pral gade ebyen nan analiz avèk kòmantè nou pral fè nan videyo sa. E jis avan nou antre dirèkteman nan analiz yo, n ap envite w abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Envite yon zanmi w, yon pwòch ou abòne avèk chanèl la e nou espere ke w ap ede nou ebyen rive nan 2000 abòne disi fen mwa jiyè a. N ap pran yon kout poz, n ap tounen touswit. Medam, mesye, nou retounen aprè poz la. Jan nou te pwomèt sa ke nou pral eseye analize konsekans politik, ebyen, asasina prezidan Jovenel Moïse, ebyen, sou Repiblik Dayiti, ebyen, nou konnen ke lanmò yon prezidan, ebyen, pa ta kapab rete, ebyen, san li pa gen konsekans nan peyi Dayiti, ebyen, konsekans yo gen pou yo enòm, ebyen, nou pral gade ansanm, ebyen, konsekans politik yo, ebyen, aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, konsekans politik yo, ebyen, deja yo anonse lakoulè, piske nou wè deja genyen yon konfli ouvè ki deklanche antre plizyè aktè politik de wo nivo. Nou genyen, ebyen, siksesyon pouvwa, ebyen, ki deja, ebyen, mete anpil, anpil diskisyon nan mitan aktè politik yo, swa se o nivo gouvèneman, swa se o nivo paleman, e swa se o nivo dè aktè politik, dè aktè de lopozisyon, de la sosyete sivil, ebyen, se deja lakoulè ki anonse. Ebyen, pami, ebyen, aktè politik ki konsène nan konfli politik yo, nou genyen an premyè pozisyon le premye minis demisyonè Claude Joseph, nou genyen le prezidan du Sénat, du tiers Sénat, le sénateur Joseph Lambert, nou genyen le premye minis nome, ebyen, Ariel Henry. Ebyen, nou konnen nan tout peyi du mond, ebyen, toujou gen de mezi, de dispozisyon ki prezidan, ebyen, viktim de yon sitiyasyon parèy, swa se maladi, swa se d'autres problèmes, ebyen, ki pèmèt gen yon vakans prezidansyèl, ebyen, genyen de mizanplas, ebyen, daprè konstitisyon ou ankò chat peyi a, ebyen, pou yo kapab pwosede avèk ranplasman prezidan. Ebyen, nan peyi Dayiti, nou konnen nou toujou ap viv de sitiyasyon espesyal, kote ke anpil fwa nou pa rekouri avèk, ebyen, pwosesis legal yo selon lè nòm konstitisyonèl, men nou toujou kwè nan dyalòg, nou toujou kwè nan antant, ebyen, pou nou jwenn de solisyon avèk pwoblèm politik yo. Ebyen, pou kapab genyen yon prezidan, ebyen, pou ranplase Jovenel Moïse, ebyen, genyen anpil, anpil solisyon posib. Nou genyen premyè solisyon an ki ta ka se Claude Joseph kòm premye minis demisyonè e ki ta sipoze rete nan tèt gouvèneman pou li te kapab finalize pwosesis elektoral yo, ebyen, pou te kapab pèmèt ke le 7 fevriye 2022 genyen yon prezidan eli ki ranplase Jovenel Moïse selon la constitution de 1987 et amendée. Ebyen, konstitisyon 1987 amande a, ebyen, li fè konnen ke nan katriyèm ane egzèsis manda prezidan, ebyen, si li rive gen yon anpechman, ebyen, se premye minis lan, ebyen, ki sipoze, ebyen, asire, ebyen, fonksyon de prezidan de la Repiblik. E yon lòt bò, ou jwenn les acteurs de l'opposition ou ankò les d'autres acteurs politiques, ebyen, ki ta fè kwè ke Claude Joseph li menm, li pa yon premye minis lejitim, li se yon premye minis de facto, ebyen, li pa benefisye lejitimite pou li kapab ranplase prezidan Jovenel Moïse nan tèt pouvwa. E nou genyen yon lòt bò Ariel Henry, ki se yon premye minis ki te gen yon arete ki soti an favè li kòm premye minis nome, men malchans pou li, li potko janm benefisye, ebyen, enstalasyon l ki ta kapab pèmèt li antre an fonksyon. Se sa ki pèmèt ke Claude Joseph li menm kòm premye minis demisyonè, li rete nan tèt gouvèneman ap likide lèzafè kourant, e nou wè se Claude Joseph dans la matinée du 7 juillet 2021, ebyen, ki te anonse, ebyen, lanmò prezidan ki te fè apèl o kalm, ki te dekrete eta de syèj e dekrete des jours de deuil national en mémoire du président Jovenel Moïse. Ebyen, konsekans yo ki sa yo ye sou le plan politik, se ke jiska prezan, ebyen, poko genyen yon prezidan eli, ou ankò poko gen yon prezidan ke yo nome, ou ankò yon prezidan yo pwoklame pou ranplase Jovenel Moïse. Ebyen, deja ou jwenn patizan, ebyen, Claude Joseph yo, ebyen, ki ap tire kòd la nan sans pa yo, ou jwenn patizan Joseph Lambert, des sénateurs ou ankò d'autres acteurs politiques de l'opposition, ebyen, k ap rale kòd la an favè Joseph Lambert, ebyen, nou sanse tonbe nan yon kriz politik, ebyen, aprè l'assassinat du président Jovenel Moïse. E nou konnen, ebyen, politik la, ebyen, se li menm ki ap mennen, se li menm ki ap bay le ton avèk fason sosyete a dwe evolye. Ebyen, si toutfwa, ebyen, gen de pwoblèm politik, ebyen, pwoblèm politik yo, y ap gen repèkisyon sou tout lòt enstitisyon nan peyi a, sou tout lòt faktè yo, swa se sosyal, swa se ekonomik, ebyen, ap gen de repèkisyon negatif, ebyen, sou tout peyi a. Ebyen, vwala, medam, mesye, an gwo, ebyen, se enstabilite politik sa, ou ankò kriz politik, yon nouvèl kriz politik ke lanmò prezidan Jovenel Moïse, ebyen, l ap anjandre nan la Repiblik, piske deja gen de zòn, ebyen, yo anonse manifestasyon, gen moun ki menm ap akize, swa se kan Claude Joseph, swa se kan Joseph Lambert, yonn ap akize lòt, kòmkwa yo pa gen lejitimite pou yo ta kapab vin pran plas prezidan Jovenel Moïse kòm prezidan. Ebyen, se nou wè d'autre part, se des acteurs de la société civile, ebyen, ki erije yo kòm arbitre, ebyen, k ap lanse de konferans, ebyen, pou yo kapab wè si yo te kapab, ebyen, rasanble le maximum, ebyen, aktè politik posib, maksimòm pati politik, pou yo wè si yo te kapab jwenn yon antant, pou yo kapab rive mete yon prezidan nan tèt peyi a. Yon lòt bò, nou jwenn la kominote entènasyonal ki deja kòmanse poze pyon nan peyi a, kote Lèzetazini deja voye de delegasyon vin rankontre avèk, ebyen, gran aktè yo, asavwa Claude Joseph, asavwa Joseph Lambert e Ariel Henry. e nan yon apèl videyo sou radyo televizyon Karayib, nou wè Joseph Lambert ki t ap pale avèk yon jounalis, li fè konnen ke, ebyen, dyalòg ke l te genyen avèk delegasyon amerikèn yo vrèman, vrèman, ebyen, satisfezan pou li, kote ke yo gen konfyans nan li, yo kwè nan li, e yo pwomèt ke li menm li, si li al jwenn dè zantant avèk lòt aktè politik yo, ebyen, pwobableman li kapab vini, ebyen, 59èm prezidan de la Repiblik ki ap ranplase Jovenel Moïse e Claude Joseph Moïse nan, Claude Joseph li menm nan bò pa l, ebyen, k ap kontinye, k ap fè dè zavanse nan sa ki gen a wè pwosesis elektoral, ebyen, nan tèt peyi a. Vwala, se kriz politik sa pou la prise du pouvoir, pou gen yon nouvo prezidan nan tèt peyi a, ebyen, ke lanmò Jovenel Moïse ou ankò asasina Jovenel Moïse dans la nuit du 6 au 7 juillet 2021 anonse. Ebyen, vwala, se la nou mete fen nan videyo a e nou vrèman espere ke ou satisfè de analiz nou an. E nou envite w abòne avèk chanèl la, envite pwòch ou k ap use rezo sosyo yo abòne. E nan yon ti tan ki pa twò long, n ap vini pou nou kapab pote pou ou les conséquences sociales, ebyen, de l'assassinat du président Jovenel Moïse en Haïti. Merci beaucoup. Vwala, medam, mesye, yon ansanm de konsekans politik ke nou relve, ebyen, aprè, ebyen, asasina prezidan Jovenel Moïse, ebyen, nan tèt peyi Dayiti. Nou espere ke videyo a vrèman ou satisfè de videyo a. E pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou nou kapab pataje videyo a avèk zanmi w, avèk pwòch ou, ebyen, k ap itilize rezo sosyo yo. E nan yon pwochèn videyo, ebyen, n ap pote pou ou les conséquences sociales, ebyen, konsekans sou lavi sosyal, ebyen, de, ebyen, asasina prezidan Jovenel Moïse nan tèt peyi a. Merci beaucoup, à la prochaine.